Ate m poze la menn, yo. A gon ledi pase la menm non menn, sa k pase menm? Yo, genlè m pral brase lari yon lòt kote, m pa konn sa k gen la non menn, poutèt. Yo, m ap fon poze la toujou paske m pa konn sa k ka fèt menm. M pran lari a la depi 3 semèn nan lari a la m pa janm jwenn anyen non. M pa janm jwenn anyen, m pa wè kisa m ka fè non. M pral fè zòn sa m wè si m te ka jwenn de moun pran sa paske m pap ka viv konsa, m pap ka pase jounen an konsa. Li pap bon non menm. M ap fè wout sa yo m wè. Sa k ap fèt la? Kouman w chita la menm? Yeah, m toujou poze la, ou konnen, m ap pran may. Sa menm. Yeah. Sa k ap fèt? Bon, m pa twò renmen bò isi a, men tou depan la. E ou menm, e bò isi a ou rete ou menm? Non, m pa ret bò isi a non, men ni tou m pa ret lwen, e pa dèyè a la m rete. Ah, ok, se pou la premyè fwa m wè w menm. Sa k pase? Non, m toujou, m la wi, m pa sòti souvan. Epi, lè w pran lari a tou, pran lari an pou bezwen, w pa pran lari an. Ah, ok. M konprann. Apre sa, ki aktivite w menm? M ap swiv, m ap met may nan lari an. Bon, may li ye, cheri, fò w met may pou. Apre sa, di m. Lari a la. Nan, ou konnen nan CS sa yo la, tout moun fè yo. M jis ap mache pou m wè. Ok, ok. Kisa m te ka jwenn, men lari a pa ofri moun anyen la, sitou si w p ap travay nan peyi a, ou oblije met may pou wè si w a viv, paske bagay yo e may yo mande kounya la. Men sa k pase, w ap tcheke travay oubyen? M tcheke travay, travay la pa osi fasil, m tcheke travay. Men. Gen anpil moun k ap tcheke travay. Men ou vrèman anfòm, vrèman bèl menm, sa k pase menm? Ou konnen, fò w toujou relabre kò w, ou pa ka lage kò w depi w parèt pou yo wè ke w ap mal viv, ou pa konprann, pou yo wè w ap mal viv. Men, apre sa, w pa wè moun k ap ede w, bagay sa yo menm, kòman? Pale mesye, pale. Sa k pase menm? Sa n ap fè jodi a la menm? Jodi dimanch. Yeah. Ou konnen jodi dimanch man. Sa vle di ou konnen li bonè toujou. Sa la nou pral boule byè nou mesye, nou pral boule byè nou pa gen anyen ki te chwa. Ou konnen bagay se sa li ye. Mwen pa nou gen fòs, di m non. Bagay sa, yon bagay m pa renmen menm. Avè w ap koule byè. Mwen, kòman m pral koule byè san m pa yon fanm bò kote m nan? M pa gen moun k ap ede m paske mwen k peye kay mwen, mwen abite nan kay mwen pou kò m. M ba misye, ou ka fè m kado yon 100 goud paske depi maten m poko manje anyen non. M pa gen anyen ditou, silvouplè. Jan m wè kòmsi w ap vin la a menn, ou di m ou poko manje depi maten? M poko manje depi maten, m pa gen yon goud. E vre? E telefòn mwen pa gen entènèt sou li la. Non, pa gen pwoblèm non, men kòb mwen, kòb mwen pa fèt pou sa non cheri, kòb mwen pa bay pou sa non. Men non cheri, sa pa fè anyen, ou ka fè yon moun kado 100 goud, sa pa yon pwoblèm. Bon ok, men pa gen pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm, m ap di w mèsi. Pa gen pwoblèm. Ou poko mande m youn, ou poko mande m youn menn. M ap ba w de menn. Oh, mèsi, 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 mèsi anpil cheri. Mèsi. Sa pou la premye fwa. Mèsi, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Oh! Poukisa genlè e djab ou ye? M pa bezwen kòb ou a. Oh! Sa fò. M pa bezwen kòb pou rale mouchwa. Oh non, m pa bezwen. Oh men. Sa vle di. Anben, e vòlè w ap vann mwen mesye. Sa vle di e konsa nou fè. Oh non, oh. Konsa nou fè l nan lari. Ah, konsa nou fè l. Kòm si e vann pou vann mwen pou fè lajan. Ou gentan wè kiyès ou ye. Ou wè kiyès mwen ye. Se kòb w ap, se sa se. Mwen pran la, men pran nan malfektè. Men chache nan lari a plen fanm. Nan lari a pran. M pa renmen fanm nan lari a. Fanm nan lari a, w pa k wè y ap gwo sou ou menn. Pran tout ti sa w genyen epi w fini ale w kite w chita la. Ok, merci beaucoup. Ebyen e sa l ye, sa vle di sa sèlman nou fè nan lari a. W ap pran jòj. M pa met gran may la ba m rale mouchwa mwen se son awousa l ye, m gentan sou menm, ou konprann? Pa gen danje. Mwen konsa l ye, mwen menm, m pa pran pantalon m pou bèl fè. Mezanmi, depi m bat mwen si pran nan pèlen. Devan nèg la gen yon malfektè l te ye, gade m pran nan dyab. Kote m pran la, m poko pran anyen nan lari a, fò m brase lari a toujou, tout moun pa ka menm. M resi pran nan dyab. Sa bon Sa ke maten, pa gen posiblite, nou ka ede m silvouplè? Bèl moun kon ou nan lari a, ou poko manje depi maten, sa k pase? M pa gen posiblite. Ou pa gen posiblite? Men kòman w ta renmen nou ede w la? Ou te ka ban m yon bagay, ou ka ban m yon monnen, m al chache yon bagay. Sa ka deranje nou, m pa konnen. M pa kwè sa w ap di a se nan bon. M pa kwè cheri e nan bon sans ou ye non, paske pou sa w di m la, pou jan m wè ke m wè w ye, jan w bòzò la, jan w bòdè la, m pa kwè e nan bon sans ou ye la. Paske yon bèl timoun tankou w pa ka di m se. Bon, m di, si m deja pa gen mwayen deja, m pa ka mete m yon jan twò alèz. M oblije mete m yon fason, m ka chache yon bagay, m ka jwenn. Pa manti vre non mesye, gen de pafwa menn moun nan konn pa gen anyen menn li rele sou kòl poul pran lari a tou wi mesye. Pa manti vre. Kote nou wè m ye la, kay mwen bout, li pa ka peye, mwen k ap viv lakay mwen pou kont mwen, m pa gen posiblite, m pa gen moun k ap ede m, m pa gen moun. E jodi a la n ap soti menn nou pral koule Senlwès, sa n ap fè menn? Mwen pran fanm mwen. Ay mwen m deja gen pa m deja papa. Non mesye ban m di w, ban m di w, bagay la gen prensip ladan. Ou menm ou mande si m ap pran fanm lan, men èske ou panse manzè se dèyè gason l te ye? M pa jis di sa, m pa jis panse sa, men sa vle di ou ka mete dyalòg se yon jèn jan w ye. Mwen rele Sheila. Shelda? Sheila. Sheila, quel bel nom hein. Mwen pou kont mwen, m te konn travay, m te kay mwen, kounya yo te revoke m nan travay lan, m pa travay, m vin pa gen posiblite, e m pa vle fè kenpòt bagay. E jistan m pa vle pran kenpòt moun, m oblije ka mande yon moun èd, epi m pa konn si nou ka ede m, m pa konnen si sa ap deranje nou. Konn sa k pase? Yon atis pa pale anpil. Si n ap fè l kado 200 goud, ann fè l kado 200 goud. Mwen menm, m pral chita lòt bò a la, m pral dèyè kòk mwen, m pral pran sèvis. M pral achte sèvis. W ap ban m kontak ou, m ap kontinye jere w menm kliyan m. Si jodi kay ou m a nou peye. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt nimewo w la la. Men non. Wi, m mete l. Non, se Sheila. Jis mete l. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Nou tout ap pran nimewo a, n ap ede w. Anben, mèsi anpil wi. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen sa k pase menn? Ann vire. Ebyen sa n ap fè menn? Jodi dimanch menn, ann vire non menn. Nou pral kotize pou n al achte bwason pou n al bwè menn. E sa pou n fè wap? Pa chita konsa non. Men nou degaje non ti lòdè. Ebyen ann ale non ti mesye, ann ale non. An nou degaje non, nan ekòt sa wè la. Ann fè sa wap wè non. Rive la menm. Pa gen pwoblèm non. Sa k pase? Tout kòb. Kòb la non men. Mesye nou pran nan Awousa. Sa k pase la mesye? pati. Lè bon se se. Mesye, m pa kwè jodi a, jodi dimanch lan la, mwen panse mwen pral byen pase pou mesye. Patche! Yo panse nan mwen koule sèvèt la pou la, granma li. M pa kwè nan bòs la. Move bagay sa ye menn, move bagay anpil. Kèt mesye, bèl fanm se bèl malè l te ye. Jan m wè manzè fwe l bèl la mesye, anpi fanm lan di l gen pwoblèm, epoutan fanm lan son volèz li te ye, sa pap pase m ankò. Men ou menm ki koz wi menm. E pa sa, e pa, e pa sa, e pa sa. Bon, ou gentan pran nimewo fanm lan, bon ou gentan damou. Ou gentan. Jodi a, se pa nou ki pran nan cho nou. Bagay yo, bagay yo bèl. Sa gen mesye. Gade lari a bay, bagay yo cho anpil. Bagay yo cho nou di tou menm. Lè la di la way koule sa, la ou konnen jodi dimanch la. Move siy menn, move siy menn. Sa k pase? Bagay yo pa nòmal. On fanm te bon sou nou maten an la. Monchè, jodi a la nou panse nou ta bay koule sèlman sa menn. Nou gentan fin prepare nou la, nou gen bon ti pay nou monnen nou nan men nou la. Byen, byen kanpe, byen fè bagay menn. Monchè, e ti medam yo n ap tann la menn pou nou ta bay koule sèlvès nou. Men nou chita la dèyè a la menn. On ti dam parèt byen fre, byen nòmal menn. Kounye a apre sa, mande, manzè mande nou on ti, on 100 goud pou nou jere sitiyasyon an. Kounye a la menn, nou panse lavi a se konsa l ye paske nou ka pran moun nan bèl. W ap di nou kòmsi se yon fanm, kiyès li ye menm? Ti fanm wouj menm ki gen yon pantalon blan sou li bagay sa yo menm. Sa w di la? Tèt mayo menm, yon bout deyò menm. Ah! On ti fanm wouj yon pantalon blan. Wi, manzè mande nou 100 goud menm, li kite kòb la. Epi m fèk kwaze a manzè la wi menn, yo, men sa k gen nou pral demare? Fini avè l mesye. Merd!